gen zen. Woy, pral gen. Oh, pral gen zen. Woy, ban m popcorn. Non, p ap gen nòs. Oh, pral gen. Oh, gade zen. Nou pral wè si n te ka jwenn Lyon la, li vrèman enpòtan paske moun yo reyini la, e pou tande sa Lyon pral di, nou gen ti kesyon pou nou poze Lyon. Rete branche pandan ke m ap fè kòl lan la mezanmi, share live lan, e moun YouTube yo voye l ba zanmi nou, abone, e moun ki sou Facebook yo share live la tèt kale tout kote. Nou pral resevwa Lyon la epi aprè nou gen pou nou pale avèk Deadly ki Kanada li menm ki vle di nou 2 mo nan sa k ap pase yo la. E kòmanse share live lan granmoun. Pral gen zen nan vil la. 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 Alo? Pral gen zen Yes, yes, yes. Ou tande mwen? Pral gen zen nan vil la. Ok, m byen kontan jwenn ou la Lion, e ou live la sou platfòm. Eskize m, wo, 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 talè, talè, talè. M pa vou vrèman byen la. Gon bwi pa anba la. E wi, medam e mesye, nou gen Lion avè nou la depi Ayiti. E m byen kontan gen yon pami nou la. Lion, kòman w ye? Monchè nèg la wi m anfòm ou konnen n poze n ap lite menn. N ap lite. Bon, e Lion, e nou wè sa k ap pase sou entènèt lan, but avan tou, e m tande ke w rele Lion. M ta byen renmen w fè yon pale ak fanatik yo. Lion an se ki bon non w, se kòman w rele w ojis, paske nou tande Lion. E Lion, poukisa w rele tèt ou Lion tou? E m ta renmen konn definisyon Lion an. Poukisa w rele tèt ou Lion menm? Monchè, mwen rele Jòj Ernst, ok. Lion an se, ou konnen m fèt nan mwa de jiyè, owoskòp mwen se Lion, donk se la m jwenn, se la non an sòti. Ok. So se la non an sòti. Bon, e Lion, e ou menm, e nou te wè ke ou te fè live sou YouTube, ou te di yon pakèt bann pawòl, e gen bagay li menm k ap sikile e sou entènèt lan tou. E byen ke ou menm ou gen anpil pawòl ou te di nan sa, e jodi an la m byen kontan genyen w nan emisyon pou fè yon ti pale avè nou de sa k ap pase yo, si w vle ouvè yon parantèz nan sa e ki ap fèt yo la. Monchè, e onètman pou kòmanse, m ap mande eskiz mwen a tout fanatik mwen yo ki te oblije tande videyo, sa m t ap di nan videyo a e gade videyo a. Paske, monchè, lè m reflechi an bon lojik, m pa t dwe fè videyo a. Sensèman, lè m reflechi, m pa t dwe fè l. Men, ou konn yon ti bagay menm. Wi, n ap tande w. Ou wè popilarite, patnè m. Popilarite bon, li ka voye w moute, konsa tou l ka detwi w menm. Ok. So, ou panse ke popilarite w detwi w, oubyen m pa konn nan ki sans ou pale la menm ditou la? Non, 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 m pa plis fokis sou mwen lè m ap di w sa. Ok, ok, ok. Ok. Men, men, fòk yon moun toujou fè anpil efò. Fòk yon moun toujou fè anpil efò pou pa janm kite popilarite w grandi plis pase respè w, entegrite w. Ok, ok. Youn nan rezon, m te di deja m pa t dwe fè videyo a, donk m prezante eskiz m a fanatik yo, a tout moun nèt, paske m pa t dwe fè videyo a. Men youn nan rezon ki fè sa rive la papa, ou konnen fanatik yo koz. Fanatik yo. Avèk de seri de moun k ap fè sou moun, k ap rantre nan yon dosye konsa. Ann pran egzanp, ann pran le ka de Fredly. Ok. Fredly pa konnen nou. Fredly pantan sou nou. Ok? Men misye menm kòm entèlijan, menm jan li te antre anba Miss Boss, li souse Miss Boss, menm jan li te antre nan relasyon Bricks, li kraze sa. Ok. Misye menm kòm entèlijan, li tou antre anba nou. Ok, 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 ok. E misye oto pwoklame tèt li manadjè nou. Fò nou pa konn bagay konsa. So, Se pandan nou sou rezo moun ap voye ban nou. Bon, ou menm ou pat chita fè yon akò avè l pou di l kòmsi nou ye papye ki te siyen antanke manadjè? Non, pat gen bagay konsa. Ok. Ok. Men kòman fè Fednaelle dakò? M pa konn si Fednaelle dakò, men. Jiska prezan, men se la m pral di w la. Ok, ok, ok. Se pandan nou chita, moun ap voye mesaj ban nou, O, moun sa gade non, Fredly deklare se manadjè nou wi. Bon, gen moun ki kontan de fè ke misye di sa. Ok, ok. Paske yo te wè misye vrèman saj e janti avè nou. Gen moun ki kontan sa. San ke misye pa di nou, m gon reyinyon m bezwen nou wi, e m vle manadjè nou, sa w panse, nou pa, san ke nou pa t bay misye opinyon nou, misye just chwazi met tèt li manadjè nou. Ok. Mwen menm, mwen menm menm, kòm moun, kòm moun ki renmen, ki pa renmen fwase moun. Ok. Ok? Pa respè ke m te gen pou misye, paske wè lè yon moun renmen w, li pran yon desizyon, l kanpe, si w al di l non m pa dakò, kòmsi w blese l. Wi, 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 se sa, se sa, se sa. Mwen menm kòm, menm yon moun de tanperaman, avan m eklate sou ou, m cool avè w, m saj avè w. M di kèt, misye ret konsa, misye di l se manadjè nou. M di m p ap di misye anyen, paske si misye nou pa dakò, misye ka blese l, ka twouve nou fwase l. Ok, wi. M pa di misye anyen. Nou pa janm di misye wi m dakò, nou pa janm di l non l pa dakò. Ok. Men ban m di w, men m entèlijan. Youn nan rezon ki fè Fredly ka chwazi di tèt li se manadjè nou san l pa pale avè nou, se paske l wè gen yon avantaj. Ok. Si, depi lè Fredly te kwaze avè nou, chak jou nou te fè l fè defisi 500 dola ameriken, franchman li t ap mawon nou, alevwa l ta di l ap manadjè nou. Ok, paske daprè ti pale m te fè avè l, li fè m konnen ke l fè depans, te gen yon bagay restoran nan Taba, e li te pran djaz, te gon, li te fè anpil depans tou. M pa konnen si w okouran de sa. Paske si l manadjè gen anpil bagay li fè. E jan ke l pale avè m tou, l te kanpe tankou konseye nan mitan nou tou. Paske l t ap ba w konsèy, l t ap bay Fednaelle konsèy. Se pa sèlman manadjè men antanke konseye. Ou menm èske ou menm ou aksepte sa? M pa konprann. Ban m di w. M ap di w sa ankò. Misye chwazi pou l manadjè se paske li wè ki pwofi l ka tire de nou. Ok. Ok? M di w sa ankò, si misye te wè nou t ap fè l fè depans, nou pa t ap janm fè sa alevwa, ok, li t ap mawon nou alevwa pou l ta di l manadjè nou. Se paske misye wè l gen avantaj li ka tire de nou. E pou m di w klè, afè bagay dine restoran an, Fredly, nou te konn sa anvan Fredly, nou te konn sa anvan Fredly. Men lefètke misye di tèt li l se manadjè nou, kounye a moun yo chwazi kontakte l, kòm yo konnen li menm li se yon medya, yo tou chwazi kontakte l pou met moun sou plas pou filme. Ok, ok. Misye pa depanse yon yota. Oh non, li di li depanse, li voye atis, li voye... Li voye... Se moun, bon, se yon gwoup fanatik nou genyen an Frans, ki chaje yo de sa, ki vle, ki te vle fè nou plezi a. Fredly pa depanse yon goud, mon ami. Ok? Afè sa misye ap di a e manti. Bon m di w. Misye, m gentan sène tanperaman l. Ou konn kijan misye ye? Se pran pòz antre nan relasyon la, ap ba w konsèy, gen foli ba w konsèy, lè fini, l ap mete l tou piti pou l pwofite de popilarite w. M ap di w, Fredly te tonbe. E nou menm nan sinema k remoute Fredly baz. Ok, ok, ok. Fredly te mouri nan bagay sa l t ap fè a. Mwen menm, kounya la, m pa t chwazi di misye non m pa vle w manadjè paske m pa renmen blese moun. Nou kite sa la. Ok, bon. Ou al imajine w, ou antre nan vi nou, ou pa konnen nou. Depi kilè w te konnen nou konsa pou m nan kont avèk èks fiyanse m? Olye ou di, a, Fednaelle, e, kòm m wè Lion kanpe dan di, mwen menm m ap goumen toujou pou m wè si sa ka ranje. E menm lè w wè sa pa ka ranje, ou ta sipoze di, a, tout de fòm sa, sa pa ka mache non. Ban m ret net pou m wè sa k ap fèt. Paske, ou fèk antre nan vi m ou pa konnen nou. M pa ka nan kont avèk èks fiyanse m pou m ou tèt ou vin denigre m ou menm, de ki dwa? Bon, se sa, e sa m pa konprann. Si l manadjè nou, èske ou panse ke l gen dwa? Paske manadjè, se li la pou l chèche gig pou ou, pou l pwomote biznis ou, oubyen pou l chèche kèlke kontak pou ou, pou fè kòb, men relasyon se yon lòt bagay li ye. So poukisa kòmsi m te ka di w li entegre l nan relasyon vrèman vre jan w di l lan, epi pou l moute Facebook, èske l plis ke, èske l plis ke manadjè? E sa m pa ka konprann. Misye foure kò l. Apa de manadjè, misye di tèt li konsa, nou se 2 pitit Bondye ba li. Depi kilè lòm te renmen lòm konsa, ou poko gen 2 mwa depi w konnen nou, ou gentan vle manadjè nou, ou gentan pran nou pou 2 pitit Bondye ba ou. Depi kilè? Wi, se sa l di m wi, li di ke li tankou timoun. Nou gen Miss Boss la, ki te achte telefòn, tablèt, menm postè nan background lè Fredly ap fè show e Miss Boss ki te depanse pou sa yo. Epi arive, wè li, arive yon lè, misye al eseye foure machin sou Miss Boss pou l touye l. E pandan se tan mwen menm, mwen nan kont avèk èks fiyanse m, m fè yon pòs, m di m aprann ou fè aksidan, byen ke sa w te fè m nan fè m mal men w konnen m ap toujou renmen w. Misye di o wi m pa gen dwa fè yon pòs konsa. Tande wi, Misye di m pa gen dwa fè yon pòs konsa. E pandansetan men ou te marye yon fi ki te fè tout depans sa yo nan ou nan yon cho w ap fè. Ou t al dèyè tiye l, ou t al dèyè foure machin sou li. Ant mwen menm avè w kiyès ki pi pa moun la? Waw, waw. Fredly ap pale, mwen menm, m pa fè konn misye, ou konn poukisa? Se paske m di kèt mesye, misye gason misye fè m sa men. Mwen men swiv, anvan m pale. Donk, ou wè Fredly baz, Fredly, se youn nan moun ki koz relasyon sa vin pat ka rebalanse ankò. Paske misye pa respekte limit li, misye fè soumoun. Sa ou wè misye te, wè, e bagay sa misye te fè break. Ki fè relasyon break te kraze avèk Gaby. Vwala. Antre pran pòz, bay konsèy fini blow. Li pase pa anba, dèyè fè magouy li ki fè relasyon te kraze. Ou wè Bricks pa janm di anyen. Men bagay misye ap di yo. Sa misye vin dèyè fè la. Misye ap joure m, l ap joure m, l ap joure m. Men sa se youn nan rezon ki koz relasyon an kraze. Men pa la swit, misye se youn nan moun ki konplis, anplis de fanatik yo ki fè Fedna fè yon pakèt erè jodi a la. Ban m di w. Fanatik yo sitirè anpil. E y ap pran pòz yo renmen Fedna, yo pa renmen Fednaelle zanmi m. Se sa k fè Fednaelle fè tout erè sa. Ban m di w. Wè si fanatik yo te kanpe, yo te di, Fednaelle, nou renmen w anpil. N ap toujou renmen w. Men ou konnen w ankò. E fè yon ti pòs trè senp, di sorry, tout moun konn fè erè, petèt se te yon moman feblès, tout moun konn fè erè, sa fini. Sa m fini wi. Men fanatik yo ap chofe dife, ok Fednaelle ou mèt bouzen, ou se bouzen pa m, ou se bouzen pa m. Sa vin bay Fednaelle yon fòs, kounya Fednaelle rantre nan menm lojik la. Ki koz sa vin repete sa ki fè l pran kou sa la al pran la. Pa bliye, fanatik yo ap chofe dife, ap di w wi nou vle w se bouzen pa nou, men ou menm se ou ki pèsonaj piblik la. Wi, se ou ki pèsonaj piblik la, se sa? Se ou ki atis la. Si w fè, si w rantre nan menm lojik la, se ou ki pral pran fòt la. Ou wè Fednaelle menm. M ap gad Fednaelle pa m nan ki nan live k ap di li fè bouzen pou Elezi, pou bagay sa yo, Fednaelle ap di se bouzen. Epi m ap di w, m se sèl moun ki ka Men, men Lion, pandan w te nan kay la, èske l te manke bagay sa yo? Èske ou menm antanke gason nan kay la, ou menm ou pote nan kay la tou, e pou l pa ta gen nan, pou l pa ta gen bezwen sa yo, pou l pa ta gen bezwen sa yo, poukisa l reponn sa yo? Èske w panse kòmsi ou enkapab ki fè l di sa, ki fè l fè bouzen an? Èske ou menm ou te konn kanpe nan relasyon antanke père de famille, ou konnen ke l gen timoun, èske w te konn fè devwa w antanke gason anndan kay la? Men, se la m pral di w la wi mon ami. Ok. Fednaelle pa gen ti pwoblèm sa yo non frè m. Fednaelle, se la m pral di w la wi, lè l kite fanatik pouse l ale, li rantre nan menm lojik y ap rale l la l ale, epi l tonbe. Li tonbe, ok. Ou wè, ou wè, m se sèl moun ki te ka nan background Fednaelle pou gon pakèt erè l pa fè. Paske wè si m te la, Fednaelle pa tap ka oze ap fè yon live pou m la pou l ap di wi m se bouzen. Wè si l te pral di l, li te pral voye zye l, li gade l wè m la, l tap chanje pawòl la. Ok, ok. Pafwa nan vi a, fòk yon moun ta nan vi w pou te wè enpòtans li genyen. Tout moun sa la k ap pwopoze a Fednaelle la patnè m, tout ap di l ok, wi ou se bouzen nou, nou kontan se bouzen pa nou. Apa kounya la l rantre nan lojik ap di l bouzen ap lapide l, kounya kiyès k ap lapide? Fednaelle k ap lapide. Fanatik yo konplis nan bagay sa. Monchè banm di w. Ou wè Fednaelle, mwen menm map toujou renmen Fednaelle klè, m ka toujou di a nenpòt kote m pase. Fednaelle se yon bon moun wi raz. Ok. Fednaelle se yon bon moun. Men lal antre nan lojik kite vye zanmi mennen l. Paske ou wè, akoz de mwen ki te renmen Fednaelle, zanmi pa ka manipile nenpòt kijan, yo pa ka antre fè nenpòt bagay. Donk sa vin koz pandan m t ap kontan avè l la, yo pwofite ap ba l konsèy ki pap bon pou li pou relasyon an kraze nèt. E la li menm li antre nan lojik la epi l echwe. Kounya la, m ap gade, wè m konn Fednaelle byen, m ap gad figi Fednaelle k ap fè live la men m di kèt Fednaelle pa ok men. Paske m konn, m konn, m konn Fednaelle. Ou konn Fednaelle pa w la. M di kèt Fednaelle pa ok. Yeah. M di kèt Fednaelle pa ok men. Fednaelle pa m nan k ap pale konsa, m konn Men Lion, diskisyon sa ki sou Facebook lan ki pete an, kote ki ou mete de screenshot deyò, kisa ki koz diskisyon sa? Kòman l fè pete? Poukisa w gaye konsa? Èske se yon bagay ou wè ki pa fè w byen? Sa k fè w, sa k fè zen an pete sou entènèt? Monchè, e, ou wè bagay sa, se yon bagay m pa vrèman santi m alèz lè m ap pale de li. Men, èske se jalouzi ki fè w fè sa tou, Lion? Èske se jalouzi? Ou tèlman renmen fanm nan, ou fè jalouzi ou gaye? Non, non, tande, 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 Ralph. Tande, Ralph. Se pa yon kesyon, e pa vin tèlman jalouzi non, ban m di w, mon ami. Se sa m pral di w la. Se tout moun sa yo ki te fè live yo, avèk fanatik yo, avèk Fredly ki fè sa. Ban m di w, imajine w, m pa t ap janm di sa, m pa t ap janm lage okenn prèv nan lari. Men imajine w, moun yo moute nan kò m, yon pent, maten midi swa, yo anmègde m, y ap di m bagay. Fredly moute, li sal mwen. Mendel moute, Mendel lave m. Mendel lave w serye? Ou wè an bon lojik. An bon lojik, an bon lojik. Ou wè mwen menm, depi lè live la kòmanse a, m t ap call Fredly, m t ap di, mwen menm se cheri a. Depi lè live la kòmanse a, si se mwen wi, m t ap rele Fredly rapid vit, l ap di yo, m pa ka nan kont avèk fanm mwen pou w ap moute sou entènèt pou w ap pale mal de li konsa. Wi, li pa bon. Yep, yep, yep. M fè misye kanpe l. Fednaelle wè misye ap fè live la, tout moun wè, y ap aplodi Fredly. Men, men, mwen pa panse ke misye gon dwa, gen dwa son dwa ki fè l fè sa, sa m pa ka konprann. Misye sou moun li ye mon ami, misye sou moun li ye, misye sou moun li ye menm. E pandan se pou mwen menm, lè Fednaelle te bezwen èd, lè Fednaelle te moral li te a zewo, m pa twò Fredly nan vi l. Ok. Men fanatik sa yo la, wi yo enpòtan y ap sipòte Fednaelle, men lè Fednaelle inè di maten, dezè di maten, te ap fè depresyon, m pa twò fanatik te la bò kabann nan. Lè gon kouri moute, m pa twò fanatik. Donk, Fredly, daprè mwen menm, Fredly ap chache yon popilarite, l ap use Fednaelle mal. Gon pakèt moun k ap use Fednaelle mal la. Fednaelle poko ka konprann. Bon, imajine w, m pral montre w kote y ap fè bouch Fednaelle mal, Fednaelle di konsa wi, e li kay la, e li k peye kay la pou kont li. Manti. M pa di mwen k peye kay la pou kont mwen, men Fednaelle pa ka di l, paske se yon kay ki peye ren pou ren, pou chak ba mwatye kòb. 50 50. Men, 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 men Lion, m gen ti kesyon pou ou paske Fednaelle fè konnen ke depi 3 mwa li remèt ou bag ou. So, si gen bagay ki pase aprè 3 mwa, so l pa responsab, kòmsi li remèt ou bag la, e sa gen 3 mwa li menm avè w pa nan relasyon, kisa w di nan sa? Ok, ban m di w. Ou di, Fednaelle di li gen 3 mwa li pa nan relasyon avè m. E gen, e gen, e, lè m ta di, lè m, ok, nan Sendomeng premye fwa gen foto n ap fè, n ap pòs foto, bag nan dwèt Fednaelle. E sa potko gen 3 mwa. Nou pral pi lwen. Èske fèt dèmen, fèt dèmen sot pase la, li ko gen 3 mwa, Ralph? Èske li ko gen 3 mwa? W ap byen pale, w ap byen pale la. Èske fèt dèmen sot pase la gen 3 mwa depi l pase? Non. Non, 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 li pa gen 3 mwa. E lòt jou m te wè Sendomeng la, n ap fè bèl foto ansanm, bagay sa yo. Avèk fèt dèmen fèk pase, vwala, fèt dèmen fèk pase, ou fè yon pòs, ou di konsa, w ap fè elòj mwen. Epi ou di konsa, ou enpasyan pou ban m bebe pa m lan. Waw, bèl bagay, bèl bagay. Lè fin, lè fin, lè fin ou di, lè fin ou di ou gen 3 mwa kite avè m. Ak ki figi? Men se sa k vin pase la. Lefètke gen twòp moun k ap chofe kont Fednaelle, yo vin fè l ap di de bagay ke se li pa rann kont si pa gen ko, si kòmsi si pa gen dekalaj nan sa l ap di yo. Èske w konprann sa m ap di w la? M wè sa w di an, paske vrèman vre 3 mwa, e lè sa m wè nou tout lòt bò a, nou ansanm, Dòbicha, n ap fè bèl foto, bèl post. Franchman, relasyon sa sou entènèt, lè n ap gade Lion avèk Fednaelle, se 2 moun ki te montre ke yo damou. Se sa m wè men menm. Monchè, kè m fè m mal pou Fednaelle. Paske moun sa yo k ap pran pòz kanpe avè l la, k ap ba l vye konsèy la, k ap pouse l fè vye bagay la, men kounye a la li antre nan lojik pa reflechi a, men l ap peye konsekans lan. Ou konn poukisa sa satisfè m mal, Ralph? Wi, wi, wi. Imajine w, pou gen pitit fi w, ki pral wè w ap di konsa, wi, ou fè bouzen, Pou ka achte LV. Sa blesan. Ou fè bouzen pou ka pou chanm ou ka gen AC pou ka fè glas. Sa pi lèd la ankò pou di konsa wi ou se bouzen, lè w pral jwenn yon nèg ki gen bèl berejèn fò w di l kite manje pou ou. Bagay sa a. Ki Fednaelle sa a? M pa konn Fednaelle sa a non mon ami. Moun ap, wè, wè m ap di w sa klè. Moun sa yo kap pran sou Fednaelle avèk fanatik sa yo ap touye Fednaelle wi. Se lè yo fin touye Fednaelle yap rann kont ke yo touye Fednaelle. So, lè w di touye l la kòmsi pa e kisa yo ka touye? Kòmsi pou sa w di yo ka touye l? Kòmsi emosyon oubyen kòman? Yap pouse l nan yon liy ki pap bon, Fednaelle pral nan liy lan, lè fin moun a chay, on negatif liy lan pral voye al pral twòp pou Fednaelle, lap kokobe l. E sa m di tou, sitou, sitou Facebook sa, e pa rans. Si, wè si fanatik yo te kanpe yo te di Fednaelle ok pa gen wout pa bwa nou renmen w se vre ok ou gentan fè erè a w al kouche a ti linèt sou lion mete kran si nèg la renmen w mande l padon mande padon si nèg la renmen w l ap tounen si l pa tounen l pap tounen wè Fednaelle ta pran pòz ok sorry e se lòm mwen ye m ka fè yon erè petèt se nan yon moman feblès yo sa t ap fini men Olye yo ba l tò, yo fè l kwè l ke l gen rezon, pandansetan menm yo menm ofon de yo konnen l gen tò, epi manzè a menm ki kèl ki kwè kòmsi y avè l vre toutan, y ap di ok se bouzen pa mouye, m dakò se bouzen mouye konsa, li antre nan lojik la tou. Epi l ap plede repete sa podyab. Epi men kote l tonbe. Kounye a la, ou mèt pale, ok. Ou aktris de lane. Ou se yon aktris de lane. Ou se yon aktris de lane. Ou sa, an Ayi, nan peyi, wi, ou reprezante sinema nan peyi a paske ou pote tit aktris de lane. Sinema nan peyi a, se ou k ap pwoteje l la, se ou ki limyè sou li la paske se ou k aktris de lane. Ou reprezante peyi a nan koze sinema, se sa l ye, lè w aktris de lane. Pou si w retounen w live w ap di sa, w ap pale konsa. Fanatik yo menm y ap aplodi. Podyab, e sa m ap di w baz. Fedel se sèl moun ki te ka nan background li kòm coach pou gen de erè l pa fè. Kounye a l ap fè yo, paske m pa la. L ap fini wè ke m te enpòtan mon ami. Ok, e dezyèm kesyon m gen pou ou, daprè jan Fednea, e Fedna, Fednaelle pale, e l fè konnen ke se li ki te konn ap peye kay, ou menm m pa konnen, èske ou menm ou mete nan kay lan tou, èske ou te yon enkapab nan kay la, ou menm kisa ou menm ou fè nan kay lan ou menm, so, dèske l fè konnen ke ou, e, ke ou pa t konn peye kay tou? Ras, m di w sa wi patnè m. M pa pral oze di, m pa pral oze di ke m peye kay pou Fednaelle. M pap bay manti sa. Men Fednaelle tou pa ka oze di e li k peye kay la pou kont li tou. Paske kay la, se ren pou ren. Nou chak met mwatye kòb pou kay la anfème. Klè. Klè. Fednaelle pa ka plede. Men timoun yo, kòman w jere timoun yo? Èske ou menm, ou toujou mete manje nan kay la, ou jere timoun yo jan pou w jere yo? Timoun yo, Frè m, e sèl nan ren m yo pa t sòti. Men, bon, menm dèfwa m konn bliye si yo pa pitit mwen. M gon jan m konn ye avè yo, se lè, se lè, se lè, se lè bon nanm mwen moute sou mwen fap, m di o. E lè sa m sonje yo pa pitit mwen, tèlman m te kloz a timoun yo. Donk, timoun yo baz m toujou fè tout sa m kapab patnè m. Menm lè m pa konble yo a 100% men m fè sa m kapab la. Timoun yo pa konn manke bagay sa yo. Mwen fè de l ap zafè bouzen pou yo a. Fedel, li tèlman mal pale, ou di w se fanm endepandan. Ok, ou endepandan, pa vre? M dakò. Men fòk ou fanm ki endepandan, pa pral kouche a yon nèg pou eleve. Pa pral fè bouzen pou bagay sa yo. Pou manje, bon. Ou sipoze kache sa yo. Men lè w wè mesaj sa, kòman w santi w antanke gason, ou wè w renmen fanm nan, e m wè ke w te mete ajenou, tann, m wè w te mete ajenou tou ou ta pral fiyanse. M wè w ta pral fiyanse tou. So, kòman w santi lè w wè fiyanse w nan bagay sa? Lè m ap gade bout live sa yo, m gon sèl ide ki nan tèt mwen. Rele Fednaelle di, ou konn sa k pase Fednaelle, fè yon ti tan pa pale. Moral ou pa oke. Paske si w ap pede pale, w ap detwi tèt pa w ak pwòp bouch pa w. E sa sa w anvi fè? Non, men sa m di w la, m di w konsa ke, tande byen. Mwen di w konsa ke, ou menm antanke fiyanse e ex madanm ou, bon, ou ta pral marye avè l, se vre, ou te mete ajenou, ou te prezante l bag. Lè w tonbe sou tèks Ti Linèt yo, kòman w santi w? Bon, Ralph, Ralph, m tou pa moun wi patnè m. So, ou pa t montre l, ou pa t montre l tèks yo anvan w te pibliye yo, ou pa t montre l sa? Non. Ou pa montre l, ou pa montre l sa? Men se pa, se paske li pa konn si m genyen yo vre ki fè li bay aksè pou de twa zanmi l genyen frape m, pou Fredly frape m an konprenan ke se mwen ki koz relasyon an kraze, li pa t konn si m gen prèv sa yo, li t al byen fè m pase pou bèt nwa. Li pa t konn si m gen prèv sa yo. Wè lè m wè mesaj sa yo patnè m, kè m bat 100 000 alè. M pa ka kwè èske sa m wè a se vre. M pa ka kwè èske sa m ap tande yo se vre. Pou m tande Fednaelle pa m nan k ap di Tinèt konsa, kite manje pou mwen. K ap di Tinèt konsa, m pa vle kote m prale a gen Ayisyen, paske si gen Ayisyen, y ap wè m. Sa pa bon anyen non. Paske li te gen dwa di sa yo, lè m al nan mesaj anba m wè l pa ale. Lè m al nan mesaj anba, m wè Fednaelle di misye, menm anba a m rive. Ok. Èl di nan otèl la li te anba, li anba nan lobby a. Wi, li rive anba nan Airbnb a pou misye vin dèyè l. Waw, damn. Oh, ou pa tonbe lè sa frè m, ou pa tonbe? Baz, lè m fin konn sa, m pa janm di l anyen. Gen de lè li fè ti boude sou mwen, l joure m, m pa janm reponn. Paske m tèlman sa ap manje m anndan, l pa janm konn poukisa m pa janm di l anyen. Ou gen kè wi menn. Ou pa janm di l sa. Shit! Ou gen kè. M pa janm di l anyen. Oh! Baz, m pa, epi sa k tiye m nan kò pou wè misye ap di depi lè nou fin kwaze a m w ap ban m atitid. Ou konn sa k pral touye m? Son dènye odyo Fednaelle voye bay misye, li di Tinèt konsa, Tinèt di konsa, sa k pase la, ou manje? Li di non, m poko manje non. Epi misye di, oh, fò w manje, gras ap anvayi w, l ap fè w pi gwosi wi. Li di, a m pa gen kòb non. Oh! E nenpòt sa w gen la voye pou mwen. Kareman, ou wè la, ou wè si m te wè Kriminèl, m t ap fout men nan kòlèt misye, konn poukisa? Paske misye pa t sipoze reponn Fednaelle konsa. Men, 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 tann, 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 tann. Èske se tout bon manmzèl, ou pa konn ba l kòb, paske m vle konnen èske ou fè devwa w tou. So pou Fednaelle pa gen kòb nan men l, ou panse ke se vre? Gade, gade, Ralph poze baz, m ap pale avè w. Kèt. Fednaelle al fè 3 jou ap dòmi deyò. Kòb li fini. Epi, li di, misye mande si l manje, li di misye non l pa manje, misye di a, gras a papa w ap gwosi. Paske nan may misye, misye panse kòmsi paske l pa vle manje. Epi li di misye konsa, non, mwen pa gen kòb, kòb mwen fini. Nenpòt sa w genyen voye pou mwen. Ou konn sa misye reponn li menm? Misye reponn li, li di manzè konsa, non, m p ap kapab, m gon kòb sou kanè m la, se pou m achte yon kay m p ap retire ladan. Kèt! Sa di grangou, mesye! Sa sèlman wè si mwen menm m ta fout men nan kòlèt misye. Paske yon fanm pa ka kite fiyanse l pou l al kouche avè w, kounye a pou di w li grangou pou di l non, ou gon kòb. Menm lè w te gon kòb dyab, ou sipoze retire ladan baz. Grangou pa gen jwèt, grangou pa gen jwèt. Ou ta mande w mande prete. Yon fanm kite fiyanse l al nan otèl vin jwenn ou pi ouvè janm li ba ou pou l di w li grangou kounye a pou di l non ou gon kòb w ap retire ladan. Bon pou fò te di l ou pa gon goud tou razè. Olye w di l ou kòb la la ou p ap retire ladan l. Kèt, sa di, sa di, sa di. Nève. Sa di. Wè kwak kwak li banm zòklò a misye wi. Men m nève sou misye akoz jan misye reponn nan patnè m. Humm kèt fiyanse paw la ou wèl nan bagay sa men ou pa fon ti men sa m ou pat fon ti pale avèl cheri poukisa ou fè sa nou te dwe fon ti pale avèl avan ke baw gaye konsa kominikasyon an tap bon tou. Non banm mete w alèz de tanperaman m se moun ki gen gwo san. Ok. Wè, nenpòt sa m ta pral di avè l nan moman la, m gentan konn bout li, li t ap reponn mwen mal. E mwen menm m gentan konnen m gen tout pèp la k ap manje m, kounye a m ta pral fè kòlè, m tou pa di l anyen. Ou konprann poukisa m plis pa di l anyen? M pa di l anyen, 1, pou kòlè m bese, m pa di l anyen, 2, se pou si li menm li ta pran konsyans pou l ta vin pale avè m, m pa t ap menm kite l konnen m konnen si l twonpe m non, m p ap tounen avè l. Paske si m te kite l, wè si m te di l, si m te kite l konnen, m tounen avè l, li t ap pè m oswa li t ap vin sanwont. Wè si l te kalma, li te vin pale avè m, m pa t ap menm kite l konnen si l kouche a misye. M t ap just tounen avè l. Mwen m t ap kenbe sa pou mwen, m pa t ap kite l konnen non, m t ap tounen avè l. Paske m konnen si m al di l sa, si m al di l, m konnen w kouche a ti linèt, li ka di nan tèt li, li ka di, o, misye pa renmen m vre non, li konnen m kouche a ti linèt. E ban m mefye m de li, oswa li ka pa vle tounen avè m, li dwa l pè. So, jan w pale a, se ou menm ki kite Fednaelle e pa Fednaelle ki kite w? Mwen kite kay la zanmi m. So w kite kay la. Pase kwak m tout mesaj sa yo m pa janm di l anyen non. Li di m konsa si m pa kite kay la l ap kite l, l ap konn tout afè l, l ap kite kay la paske nou pa ka viv ansanm pou m kite kay la. E l rele manman m, li di manman m konsa, mwen menm avèk pitit gason l lan pa gen yon relasyon ankò non. M wè l pa vle sòti nan kay la. Si se pou kòb li te ba l la, se pa vle sòti, m ap ba l pati kòb pa l la pou l sòti. Ou pa gen dwa rele manman w di manman m sa. Kèt, lè m ap kenbe mesaj yo, m wè kòmsi li p ap fè pwofil ba. Pou l tounen avè m, m reziye m kite kay la menm. Pase, imajine w, li fè yon zanmi l lòt bò k ap pwopòz kouzin li pa kouzin li. Li fè zanmi an ekri m, zanmi an di konsa l ap ban m lapolis, a jij de pè vin fout bagay mwen deyò si m pa sòti. Se ap joure m ap di mete m deyò. Petèt l ap di mete m deyò menm. E m ap toufe, m gen tout prèv sa yo nan men m kote l twonpe m menm. Kèt! Baz, mwen m ka eklate, m ka fin sou pye, m reziye m kite kay la menm. Wè kwak m kite kay la, m ap kwè m si w vle. Kwak m kite kay la, m pa janm lage prèv yo, konn poukisa? Se pou si ta gon posiblite pou m tounen avè l, pou l pa konnen m te konnen l kouche avèk yon lòt nèg sou mwen, pou l pa pè m, pou n ka tounen alèz. M pa janm di l anyen. Men lè m vin wè kounye a la, l asepte Fredly ap sal mwen. Mèt di se li k voye Fredly. Pase imajine w, si gon tablo nan kay la, tablo lyon, e tablo m li ye. Fredly pa t la lè m t ap bwote a, m retire tablo a. Fredly vin repete sa. Kijan Fredly fè konn sa? Kòman l fè konnen? Sa di se rat kay k ap manje anndan kay. K ap manje pay kay. Fredly sal mwen, li pa di anyen. Gon lòt ti pa, gon patnè ki rele, m p ap site non misye pou m pa bay moun popilarite. Gon lòt ti patnè ki fon pòs li di m pral live tèl lè. Li se zanmi moun nan, li di ou wè l pral live. Ou sipoze tou sòb ou di wè ou pral live. Li te relasyon mwen avk fiyanse m, ou pral live, si ou nan live w ap pa site non moun. Ou konn sa misye pral di a ou kite misye sal mwen. Ou kite lòt monte ankò l sal mwen. E kwak m konnen w twonpe m kouche ak ti linèt m pa janm di w anyen, m pa janm kite w konn sa sou pretèks ke pou si n ap tounen pou n ka tounen san pwoblèm, m pa vle kite w konnen pou w pa pè tounen avè m. E kou sa rive w ap voye sal mwen. Yo men sou rezon ankò men. Se gason m ye. Wi, e gason, e pa fòt ou. La e pa fòt ou. W ap voye moun sal mwen ankò men. Men m ap di w sa, m ap di w sa, ou wè sa Fedna la fè m mal, sa Fedna fè m mal, fè m mal anpil baz. Men ou konnen m kite sa dèyè, m ap toujou la pou Fednaelle. M te di l sa wi. M di l ou konn sa k pase? Nou pa ansanm, kite sa la m ap toujou la pou ou. Si moun yo gen pwoblèm inè di maten, dezè di maten rele m. m ap toujou prezan. Nenpòt sa timoun yo genyen rele m, m ap toujou prezan. M di, wè, ou menm, ou ka di m yon bagay, m fè neglijans. Si m t ap rive nan 30 minit, m rive nan inèdtan, men depi se timoun yo, rapid vit m ap rive. Nenpòt sa k genyen rele m. Ou renmen timoun yo anpil. So petèt timoun yo, so, m konprann ou, wi, m konprann ou. Li ka di tout bagay, men li pa ka di m pa renmen timoun yo. E m ap still renmen timoun yo jiskaske m rantre anba tè. M di sa, nenpòt sa timoun yo genyen, rele m, m ap disponib pou yo, zanmi m. Ok. Men, but Lion, m te wè yon machin. E, èske se machin nan, se Fednaelle ki te achte l pou ou vre? Oubyen li ki te achte l vre? Ah, non monchè, kòman Fednaelle achte machin pou mwen an? Sa, ou wè moun rezo ap pale, gen bagay moun pa konnen. Ok? Dè ke m ak Fednaelle, m tande yon sèl mizik nan zòrèy mwen. Oh, li te gon machin, li kite avèk papa pitit li, misye pran l. M di konsa k pase, N. Ou te sipoze bay tèt ou misyon pou fwaye a gon machin. Baz. Tout ti kòb genyen m sanble. Gen moun ki wè m, y ap di m fre. Men wè moun ki te konnen m deja, ou konn sa yo di m, yo di m, ah, Lion, rele sou kò w, ou te pi fre wi. Petèt se moun ki pa t twò konnen m ap di m fre, men moun ki te konnen m, yo konnen m te pi fre, yo di, ah, ou te pi fre, rele sou kò w wi. M di yo, pafwa nan vi a, gen sakrifis pou fè, ou oblije blo yon bagay pou blo yon bagay. M oblije diminye sou frechè m, sou depans mwen pou m ka reyalize yon pakèt rèv a Fednaelle. Nou sanble, m sanble, m sanble mache machin, ok, machin, ok, Fednaelle achte machin mwen fin, machin nan e sou non m li ye, machin nan machin mwen li ye, Ralph. Ou wè tout moun ap sal kò yo, m te ka fè foto papye machin nan m pòs. M pa fè l. Paske se pa Fednaelle ki di labouch li. Nenpòt jou Fednaelle ta moute sou rezo li di li t achte machin nan pou mwen, mwen m ap fè foto papye machin nan m pòs mwen menm kounye a. M pa fè l paske se pa li ki di sa a bouch li. E pa li ki di sa, wi. Fanatik k ap pale. E dezyèm machin sa m gen la, se yon wòg, se yon machin m achte avèk fòs kouraj mwen. Ok. Li lè achte machin ban mwen, mon ami. Men pandan ke ou menm ou di ke se fanatik k ap pale, fanatik se yo menm ki kraze sa, se yo k pale anpil, e vrèman vre se yo menm ki fè tout zen sa ap fè de gwo deblozay sa sou entènèt. But kesyon ke m ap mande w pandan ke w di se fanatik k ap pale, mwen fanatik yo ap di sa tou, èske ou konn bat Jenny Queen, èske ou konn bat Fednaelle? Baz, m pa konn bat Fednaelle nan depatman m. Ou pa janm leve men sou li? Lè m ap ba l back shot, m ap ba l tap. Mwen pa janm leve men sou li. Fredly, tann, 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 tann. Fredly di m konsa ke ou konn bat Fednaelle, te gon lè ou di w ap ba l yon kout boutèy nan figi l. Ou konn leve men sou li. Èske se vre? Ou wè Fredly sa tèlman bay manti, li lè moute l fè yon pòs, li di konsa Fednaelle fè aksidan, kolòn vètebral Fednaelle Wi, li di m a fè aksidan vrèman vre. Epi, tout moun sezi wè nan yon live Fednaelle ap sote anlè, Fednaelle ap ponpe. Se lè pou m te moutre w tèlman y ap bay manti a, yo pa travay de konsè nan manti a. Sa vin fè yo parèt lèd san yo pa rann kont. Paske w mèt tande tout bagay, fanm nan pa bon, leve men sou li pa bon, men m pa aksepte sa tou. E sa fè m poze w kesyon an la, paske pèp la ap di sa la anba live la, ap di m poze w kesyon an, epi Fredly Jean Baptiste di m ke ou konn bat Fednaelle, ou konn leve men sou li. Se sa fè m poze w kesyon an live ou menm pou w reponn. Ralph, wa di m te di w. Si Fredly kite, si Fednaelle kite Fredly nan menm lanse a, l ap aneyanti Fednaelle. Si Fednaelle antre nan lojik fanatik yo ap mennen l nan liy sa, fanatik yo ankò ap aneyanti Fednaelle. Wè Fednaelle, m ap toujou la pou li baz. Nenpòt sa k gen, m ap toujou la pou li. Nenpòt sa timoun yo gen, m ap toujou la pou li. M di l sa, m ap toujou disponib pou li. Ou wè Fednaelle, pandan m ap pale avè w la la, m prè pou m padone l baz. M pa di m ap tounen avè l non. M prè pou m padone l depi l admèt ke l blese m. Fednaelle pa janm admèt ke l blese m non patnè m. Se pi gwo pwoblèm mwen sa. Zanmi ap pouse l, zanmi ap pouse l. Se pou l fè videyo kote ke li single ap tire bag fè radòt. Men l pa konn zanmi kote yo ka men l paske vrèman vre lè w gen yon nèg nan kay li kanpe ak timoun yo se gwo koze. Defwa fò nou wè timoun yo tou. Paske w gen 2 timoun, si nèg la te konn kanpe nan kay lan li wè l konn jere timoun yo. Paske nan tout pawòl sa yo, anyen pa enterese m. Sa k enterese m nan m poze kesyon paske men menm kanpe kont nèg k ap fè vyolans kont fanm. Ou yo di m ke w te konn bat Fednaelle, m jis poze w kesyon an, daprè jan w pale avè m ou di m non ou pa konn bat Fednaelle. Kounye a, e si ke w di non an epi Fednaelle parèt avèk prèv, ou ta wè demen Fednaelle leve l poste foto ou te konn bat li, kòman w ap santi w? Ke Fednaelle pòs foto kote m te ba l kou a, ke l pòs videyo. Men sa m ap di w mwen menm, wè lè m di yon bagay, m bay prèv zanmi m. Yon pakèt bagay y ap di sou mwen sou entènèt la, y ap fè pawòl, m kouche 95 pousan timoun casting bon. Ki, a, tankou yon moun konn di, a ki gigit nan pral kouche 95 timoun nan, men ki m pa t fè sa la menm menm. Ki lè m t ap gen tan, sa pale vrèman vre wi, paske E daprè live. Daprè live e Fredly an, daprè live Fredly an vrèman vre, li di ke nou t al Sendomeng, gon pakèt bann medam ki vin nan casting ou fè krèy avèk tout. Fednaelle wè sa l fache, diskisyon pete, wi, gen anpil bagay ki pale. M tande menm tas nan kay la w bote, ou pran yon pakèt bagay. M ap pale swivan, e swivan sa e Fredly di m, oubyen nan live li di nan Instagram. Mon ami, bon, si se poutèt sa, Fednaelle t ap kite avè m. E pa lè m rive nan kay la m t ap kite kay la. Epi se pa Fednaelle ki kite avè m. Se ou menm ki chwazi kite kay la. Ok. Epi tou, Fednaelle remèt mwen bag la Sendomeng. Afè 3 mwa sa se manti. Fednaelle remèt mwen bag la sou dezyèm vwayaj Sendomeng nan. Ou konn sa fè l remèt mwen bag la? Se paske li wè l fè 3 jou deyò, l fè yon pakèt bagay, li wè m pa di l anyen. Li remèt mwen bag la sou pretèks kòmsi lè l ban m bag la, m pral fè pwofil ba, m pral pale avè l, m pral wè se pou tout bon, m pral plenyen pou l pa kite m. Men mwen m di m ap swiv li. M pa pran bag la nan men l, m vire. Lè m tounen, m jwenn met bag la sou rad mwen. M ap swiv li toujou. Pou m wè èske l pa p gon ti kras kouraj pou l di oke cheri, M admèt, antanke fi, m pa t vle fè 3 jou dòmi deyò. M pa t menm bezwen l te di m ke l te kouche avèk Tinèt. Li te gen dwa wont. Men, omwen si l te di m, cheri, m admèt, antanke fi, m pa t vle fè 3 jou dòmi deyò. La m t ap poze. La kounye a, m t ap kòmanse antame yon dyalòg avè l. Li pa fè l, m pa di l anyen. Ou wè li m pral tire w, ou wè pou bagay Tinèt sa, ou wè si Fednaelle te di m, ok, menm ke nou pa ansanm, m admèt m blese w, e m te ka te pè di w ke m kouche avèk Ti Linèt paske sa pa t ap fè w plezi, men kòm m wè w konn sa, mwen asime sa, mwen wè w konnen vre, m chwazi mande w eskiz pou byen w te fè pou mwen ak timoun yo, pou jan w te kanpe avè m, pou jan w te leve vizaj mwen, ou te leve m, ou te leve, ou te retire wont m te gen sou rezo a, ou te kanpe avè m, ou te fè moun respekte m sou rezo a. Mwen mande w eskiz. Ou konnen imedyatman m t ap tou delete videyo a sou chanèl mwen si m te fè sa? Ok. Ba, jiska prezan m ap pale avè w la, Fednaelle still ap fè elòj de sa. Lè w pral wè yon nèg ki gen yon bèl berejèn fò w di l kite manje pou ou. Fanatik ap rele l non li kite y ap mennen l. Li pa konn kont si l ap malmennen l. Timoun, e timoun. Men pandan ke, bon, men ou konnen, bon, la nan Ralph The Show, nou tande yon pati, nou poko tande pati Fednaelle. Men gen kèk ti kesyon k ap vin la, paske men m pa konn non moun yo, men m tande gen yon live ki fèt kote ke gen yon moun k ap pale ke yo, kesyon sa se pou ou. Yo di m konsa ke mande Lion èske li kouche Daïsha, èske ou kouche Daïsha vre? Zanmi, ou wè bagay Daïsha sa? M ap di sa la. Se Milova, lè Milova aprann ke mwen kite kay la paske Fednaelle twonpe m, Milova kouri al di Fednaelle konsa, ebyen, Al kot Lion. Di Lion konsa m aprann ou kouche Daïsha tou. Donk, si w kouche Daïsha tou, ou twonpe m, twonpe w. Ann chache yon solisyon pou relasyon an ka balanse paske nou toulede fè tò. Oh, Daïsha e pa ti kouzin ki te lakay li a? Alèz. Ok, wè, m sonje ba ti kouzin sa te vin pale vrèman. Milova, Milova pa, wè Milova? Li pa fè sa nan sans pou l kraze relasyon an non. Li fè l nan sans pou l bay Fednaelle yon apui, pou Fednaelle ka gen yon agiman pou Fednaelle vin teste m kòmsi pou n ka pale. Fednaelle li menm, olye l fè l konsa, li pa menm verifye enfòmasyon non, l al ba li pa anba pou fè medya fè videyo pou l ka kraze m. E pa kont, Milova menm te ba li nan yon bon entansyon pou te ka kenbe relasyon, pou te ka fè yon chita pale. Li menm menm li chwazi lage l pou l kraze m. Pandansetan, se pa vre non zanmi. Se pa vre non. E pa vre non zanmi. Ou pa kouche medam casting Sendomeng yo vre, ou pa kouche Daïsha. Baz, ann serye menn. Paske ou konnen medam yo ap chèche agiman, paske jan ou vle fè l sanble kòmsi se Fednaelle ki wè w tèlman ap twonpe l, li fache, e ou son nèg ki pa fidèl, akoz de sa l al fè yon kout bèk deyò a. E sa yo vle fè l sanble. Sa fè m ap mande w, èske w nan kraze moun deyò a? Paske jan m wè w son nèg ou renmen madanm ou jalou, èske ou menm ou p ap fè dega deyò, ou p ap kraze moun? Ou wè sa w di a, yo fè l vre men, yo pa menm fè l pou sa w di a menm. Yo fè l, se paske m kite kay la, Fednaelle menm al ba yo kèk ti enfo anba, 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 yo kouri fè l, pou yo ka fè santi ke se poutèt sa yo ki fè relasyon an kraze. Pou yo ka pa konn vrè rezon an, se paske Ti Linèt al, Fedna al kouche ak Ti Linèt la. Se pou lè m al repete l pou yo pa kwè, pou yo ka di, manti, e pa pou sa. Men pou ki rezon? Se pou ti medam yo kouche. Men, kote Fedna al fè erè. Li panse si m t ap di sa, m t ap di l nan bouch, m pa gen prèv. Se lè kounye a l wè m gen prèv kounye a, lè sa li kè l bat fò. Li pa t konn si m te gen prèv sa yo. So, mwen menm, mwen menm, sa m kapab di nan sa, nou menm ki jèn la k ap swiv, gason rete toujou rete gason. Pa gen nèg mezanmi, enkli mwen menm tou, m ta wè fanm mwen, yon nèg ap tèks li ke l koupe l, m gen prèv nan men m, m t ap tou mouri. So kèlkeswa n ap di e Lion te kouche fanm deyò tou, se pa menm bagay la. M ap toujou di, se pa menm bagay la. Nou gen frè tou, nou ta konnen ke fanm nan kouche sou li konsa. Bon, emosyon fè Lion met bagay yo deyò, zen pete. But, fò nou eseye konprann Lion tou, paske m eseye konprann kote l vle ale a. Byen ke se sèl li menm mwen tande, m poko tande. Sèl sa mwen menm m pa t ap dakò la. Nan tout sa Lion ap di yo, se afè bat la. Fanm te mèt bouzen l konyen pou pòm pou seriz, oubyen pou pikapo yo, men afè kale a, li pa bon. Men si pa gen kale, moun yo kapab defann tèt yo la. Bon m di w la, ok, yo di mwen renmen bat Fednaelle, epi m gen tout prèv sa kote l kouche ak Tinèl epi m pa bat li. Bon la, li ta merite baton wi. Ou pa bat li vre. E la si m ta bat li baz, menm lè m pa ta sipoze non men tout moun t ap di kyèt m konprann se yon kòlè k fè m te leve men sou petèt li pa rann kont lè l fè l. Bon se la l ta merite kou vre. Kote w al jwenn nèg la epi m pa tire kou sou ou? Hein? Monchè, pou fini m ap di moun yo konsa, mezanmi tout moun k ap fè sa mache a, please bay sa vag. Tout moun k ap fè videyo, k ap fè pòs, Fednaelle bouzen, mezanmi please ann bay sa vag. Bon ou konnen pèp la, yo ap fè sa mache, manmzèl fè erè l tou, ou konnen medya, ou konnen pèp la kòman l ye. Wè nan vi sa Ralph, chak moun gen yon moman feblès. Petèt presyon gen dwa twòp pou li, l ap pale l pa konn sa l ap di. Li konn sa l ap di. Li konn sa l ap di. Ann nou kite sa pase. Ann bliye si l te di wi l se bouzen, ann pa lapide l. Bon, ou konnen, ou konnen pèp la, ou konnen. E chè lavè pou l ka rive sou Fednaelle pou l pa fè sa ankò. E pou l pa di Paul sa ankò. Menm lè ke l te fè l pou seriz pou pòm. E m vle tout moun konn sa la. Si l renmen èks fiyanse m, donk chak lè m di l bouzen l ap pou sou li sa fè m mal. Bon. Sispann a bagay sa. Wi manzè, manzè gate tèt li vrèman, wi l kraze tèt li. Bon, e banm nou ti Paul Lion, Lion, Lion. Lion, talè, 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 Lion. La m pap dakò avè w. Non, m pa pral pale de afè de pòm. Non, se yon kesyon m gen pou ou, wi. Èske, tann, tann, talè Lion, talè Lion. Sa m pral di w lan vrèman enpòtan. Èske ou menm avèk Fednaelle wè gon chans pou tounen avè l? Èske w, si l, èske ou wè ou menm de kote pa w ta renmen tounen ak madanm ou? Monchè, ban m di w. Sèl sa m ka di w, m still, sèl sa m ka di w, nan moman m ap pale avè w la, m still renmen Fednaelle. M pa ka di wi, m pa ka di non, men lefè ke gen lanmou tout bagay posib, sèl sa m konnen. Ou vle tounen avè l? Donk, m di w sa wi baz. Mwen di w sa. Sèl sa m ka di w, nan moman sa m ap pale avè w la, m still renmen l. Donk, m aprann konnen depi gen lanmou tout bagay posib. M pa di w wi, m pa di w non, men depi gen lanmou tout bagay posib. Bon, m ta byen, m ta byen renmen nou tounen, paske prank se gen dewa, m ta byen renmen sa. Epi, bon m di w ti bagay, gon bagay depi talè m wè w ap di, kan w potko rele m, ban m di w. Afè Fednaelle kouche a Rigolo a mon ami, sa m pa konnen l. Ok. E m pa kwè l. M pa konnen l e m pa kwè l. M pa konnen l byen di w, m pa konnen l e m pa kwè l. Wi, m ta pral poze w kesyon sa wi, aprè ti linèt ou pa sispèk lòt nèg ankò ki koupe? Ralph, pa antre nan lojik sa pou w ap repete Fednaelle kouche a Rigolo sa e manti. Pa antre nan lojik sa. Men e afè e Fredly? Monchè, gen moun ki di lè m konn al nan tounaj, Fredly konn vin anndan an, bon m pa ka, èske m ka di sa an kachèt? Bon, Fredly te ka vin lòt bò a. Si w pa la, depi w pa la monchè, ou pa la, moun ap vin lakay ou. Men, men, men lefè ke m pa la, w ap pede vin a, chak lè m pa la w ap vin, w ap fè sa a repetisyon, li vin parèt louch. Men sa pa vle di pou otan ke l fè yon bagay a Fredly zanmi m. Wi, nou pa konnen. E m pa kwè, m pa kwè l fè anyen a Fredly tou. M plis kwè Fredly ap regle afè soumoun li, l ap chache popilarite, l ap rantre kò l anba fanatik Fedlion yo pou yo ka ba l anpil kòb nan live pou yo ka fè jès avè l. Se sa m kwè. Paske Fredly, se konsa l ye menm. Li antre nan relasyon brek sa avèk Gaby, li kraze sa. Fredly antre anba Miss Boss, Miss Boss ba l mikwo pou l fè cho, Miss Boss ba l tablèt, ba l telefòn. Menm postè li konn met dèyè do l lè l ap fè cho a e Miss Boss. Apa pou, an li konsa l fè. Non, fò m pale a Jean Baptiste pou l pa fè. L al antre machin sou Miss Boss pou l touye Miss Boss. Oh oh. Epi kounya pou wè nèg sa ka vin fè m lamoral, ka vin denigre fiyanse w pou ou, ou pa kanpe l. Enben sa ki rive kounya la, se, fò m pale a misye paske misye fè bagay avèk yon tèl otorite, li vin defann, non, misye frè m li ye, m konn pale avè l wi. So, Sa, e jan misye fè la, misye fè l ak yon tèl otorite. Èske se Fednel ki te ba w dwa pou vin fè live la kont nèg la? Oubyen ou tèlman santi ou alèz nan kay la? Bon, m konnen. Petèt se Fednel ki ba l dwa. Si misye, se, m pa konnen. Paske gen nèg yo tèlman konnen fanm nan lanmen yo manje deja, y ap fè kaka, konprann? Fò n pa ranse avè w Lion. Non, moun ki bò w ye menn. Fò mwen limen lanp nan mouda nèg k ap kraze fwaye w, papa. Monchè, e mesaj mwen pou Fednaelle, si m di w, ou konnen m renmen w, e sa pa prèt pou l chanje, repanse bagay yo. Fè yon ti tan pa pale, pa koute fanatik k ap rale w nan yon liy pou al di de bagay pita pou regrèt, pita pou pitit ou ap repwoche w. Paske, m p ap ba w manti, si yon lè, pa respè figi w, ni sa ta antre a yon nèg nan kay la a midi, li sòti, a 2 zè li antre yon lòt nèg, Fednaelle kouri dèyè l, li ka di manman, men kote w te di sou rezo a, ou fyè dèske w se bouzen wi, ou se yon bouzen eklere wi. La kounye a, èske w ka kouri dèyè timoun nan? Non, non. Non. Sa fè m mal pou Nissa. Men, mwen m di, lè Fednaelle di bagay sa, kot, èske timoun nan pa pase nan tèt li? Fednaelle cheri, pran fòm tèt ou. Pran fòm kò, pran fòm tèt ou, fòm sèvo, pran fòm tout bagay nan kò w nèt, mete w sou men w. Pa okipe moun k ap rale w nan liy pou di tenten, pi devan ou pa regrèt. Fredly, m ap di w sa cheri, Fredly ap use ou. E pa sèl Fredly non. On pakèt moun ap use ou. W ap wè gon pakèt moun, gon pakèt medam k ap pran pòz li zanmi l ki kontan avè l. W ap wè, w ap wè. Bon, m sot poste yon videyo Island fè la. Kote Island nan machin ap di konsa, avan m kouche avè w, fòk ou ban m seriz, fòk ou ban m levi, fò achte yon whisky pou mwen, ti sèg la. Kòman, kiyès ki di sa? Kiyès ki di sa? Island. Youn nan medam k ap pran pòz k ap sipòte l yo. Epi moun ap sipòte l la fini yon bagay li di l ap di l pou l fawouche w. Pou m demoute Fednaelle, Fednaelle m pa konprann tèt, m pa konprann sa k nan tèt li. Sa byen fè m mal. Imajine w, mwen m toujou renmen Fednaelle. Chak lè moun ap piti l ap di l bouzen, sa fè m mal menm. Sa pa ka pa fè m mal. M konprann ou, m konprann ou. Se sa l ye, wi, sa l ye. Dakò. Donk, Fednaelle, m ap toujou la pou ou cheri, ou konn sa, e m ap toujou la pou timoun yo. Nenpòt sa k ta genyen, pa ezite kontakte m. So Fednaelle m panse ke ou anba live la ou tande, Lion pale avè w, li still renmen ou, tounen back al jwenn nèg ou, nou vire paj la, sa fini, e tap bon, tout bagay fini, paske kounye a lè w pou kò w la kounye a vrèman vre, e sa m di nan live, m di gon pakèt bon moun kap vin pran pòz sipòte w, yap itilize w. Pase m wè w son moun ou pa gen mati, ou wè w son moun ou pa gen matirite. Ou bezwen moun ki pou kanpe avè w. E ou gen timoun, pa pran nèg pou ou, men pou timoun yo tou. Timoun yo bezwen siveyans. Chak swa, chak swa, timoun yo ap di manman kot patnè, se patnè yo rele m, y ap mande l pou mwen. Sa touche l, sa fè l mal. Li ka pa di sa men sa fè l mal. Moun sa yo, moun sa yo jounen jodi a k ap pran pòz defann Fednaelle la, plizyè fwa m manke mouri pou Fednaelle. Èske se yo ki te manke mouri? Non. Plizyè fwa yo ban m kout maji pou Fednaelle. Se lòt moun ki pran nan maji ap fè 3 jou kouche. Èske se yo ki te manke mouri? Yo pete kawotchou machin mwen, yo pete, yo fè 2 tou nan 2 kawotchou machin mwen, voye m al mouri. Kawotchou machin mwen eklate, m manke fè aksidan. M manke mouri. Tout se pou Fednaelle. Èske se moun sa yo ki t ap riske vi yo? Non, m pa t wè yo. Fednaelle moun sa ap fè foli pou li a. E pa Fednaelle sa non, lè m te avè l se pa t li. Se mwen menm ki konstwi yon karyè a Fednaelle, m ap ba l de prensip ki fè Fednaelle la. Se pa djòlè. M gon bagay lakay mwen. M pa konn si se anj gadyen m sa l ye a, ki renmen Fednaelle kala Fednaelle baz. Ki ede Fednaelle fè wout patnè m. Nan mwens ke 1 an, Fednaelle fè yon siksè total kapital sou rezo a patnè m. So chans nou ale ansanm. Se mwen ki travay, se mwen ki travay reyisit sa a Fednaelle, se mwen ki travay yo a Fednaelle. Men kounya la, le fèt ke ou vin anlè kounya la, tout moun gentan wè ou pa sanble m. Se Fednaelle la di, Lion pa sanble w, Lion son ti nèg nan level ou ya fòk gon lòt nèg. Oh non non, moun ki ba l konsèy sa se vye konsèy li ba li. Kiyès li ba l bagay sa? Imajine w, se Fednaelle la, li di Fednaelle konsa. Non, sa pa bon. Li di Fednaelle konsa, mwen pat janm te renmen Lion pou ou. M pral montre w kote menm lè moun ap denigre w, moun ap fè konprann valè w wi. Li di m pat janm te renmen Lion pou ou. Se paske m te wè Lion kyè pou ou avèk timoun yo k fè m t asepte w a Lion. Ou ap met m enpòtan pou li konsa epi w ap di l pou l kite moun nan m pa nan nivo, m pa, level li gen la m soti m pa nan nivo l ankò. Ki jan w santi w? W ap bay pwòp sè w konsèy sa. W ap di l konsa se pou l degaje l, se pou l degaje l jwenn yon nèg ba l yon viza pou l antre timoun yo. Depi kilè nèg Ozetazini te bay fanm viza konsa? Depi kilè nèg lòtbò te bay fanm viza fasil konsa? Se pa y ap fin byen manje w, byen manje w fini yo pase w nan betiz. So Fednaelle se pou pran tèt ou. Ou wè sa Lion ap pale an la, ou wè son moun ki kyè pou ou, li kyè pou timoun yo. Li vin la, li pa denigre, li pale kòrèkteman tankou yon gason. Ou wè son nèg ki gen lanmou pou ou. Silvouplè, pa kite fanatik pote w ale, moun k ap ba w move konsèy. E dayè nan laj ou te ka ti sè m tou. M voye konsèy sa ba ou. Konn lè yon moun renmen w, li renmen timoun yo, li vle fè yon vi avè w. Kwak bagay yo pase konsa, nou ka konprann emosyon, fanatik ba w pale sou entènèt, ou ka tounen avèk nèg ou, tounen avèk nèg ou. Gen liy w ap pran la, m p ap ba w manti, nan konbyen tan ankò e mwen k ap tounen w vin fè yon cho kont ou menm ki fè kaka. So, Pou bagay sa fèmen la, m wè nèg la, li pale la, li di tout bèl bagay, men menm m kore misye, tounen avèk nèg ou, tout bagay fini sou Facebook. Pase moun yo, menm zanmi w yo pral fè live. Yo pral pale sou bagay sa ankò, yo pral di sesi sela bagay. Yo fawouchè l anba yon fon zanmi. Fedna ap kraze karyè l. Menm zanmi yo ka nan live ap di Fedna kap pòs ap di Fedna cheri se la se la yap fè live yap di yap di nou menm men kijan nou ye se bouzen nou ye ban nou elezi yap tout sou li an menm tan ankò Fedna baz Fedna pou kont li tout moun sa pou pa Fedna la yap chache popilarite Fedna pou kont li se sèl moun ki ka Fednaelle vre tande raz map di sa jiskaske m antre anba tè se sèl moun ki ka Fednaelle vre tout lòt moun ka Fednaelle ka chache popilarite se sèl moun ki te kanpe avèl vre De a pyeje menm. Ki fèl pran fòm kòl menm Fednaelle megri met kè kontan Fednaelle manje Fednaelle vin bèl Fednaelle vin gwosi m pap a Fednaelle kounya poum tande se mwen ki pat vle Fednaelle lè Fednaelle te nan pwoblèm kote nou te ye. Wi moun Facebook se konsa wi. Ou konprann sa m fè a mwen jwenn yo a Fednaelle mwen jwenn yo a Fednaelle wi si m jwenn moun nan avè nou e m jwenn moun nan nan eta k pa bon an nou pa p itil li anyen si m fè kou m vin avèl la m chanje l mete l nan lòt nivo. Kounya se paske se mwen ki te bon pou li. Epi kounya nap di mwen pat bon pou li. Lè bagay yo pat bon te la. Lè bagay yo pat bon, li te kouche l malad nou pat la vrèman vre. So dèfwa diskisyon an fèt li pete sou Facebook. E se byen pou nou di. So m byen kontan e Lion vin la. Paske map poze 2 ti kesyon mesye pyeje l tou. Misye kanpe djanm wè l renmen fanm nan. Medam e mesye, Nou wè nèg la renmen fanm li toujou. Non monchè, si m ta kanpe m ta di w m pa renmen Fednaelle manti menm. M wè nèg la renmen fanm li. Premye fwa, sa premye fwa sa rive nan vi m baz. Pou m te livre m avèk yon fi konsa. Fednaelle konn malad baz, m pa, m toujou met m toujou met fèy m nan tout lari ap chache fèy. Bouyi fèy met anba pye. M toujou met fèy baz. Tèlman m sansib pou Fednaelle baz. Lè konsa kot moun sa yo konn ye? Kot moun sa yo konn ye? Kot Fedly te ye? Kot Shama, kot Fede te ye? Kot fanatik sa yo te ye? Fednaelle konn manke mouri baz se mwen byen tap kouri lopital kot moun sa yo konn ye? Map riske vim inè dezè di maten nan lari map li konn dezè di maten inè di maten map bwote mèb nan lòt kay la met nan lòt kay nap chanje kay kot moun sa yo te ye? Kot moun sa yo te ye? Map reziye m bese sou frechè m pou m ede fè pou nou fèmen kay. Kot moun sa yo te ye? Moun ok, moun sa ta pral tout kòb sa nan pòch yo pou yo fèmen kay yon fanm. Kote yo te ye? Tout depans ka fèt la Fednaelle. Kot moun sa yo te ye? Fednaelle ap kraze karyè l si l koute moun sa yo. Fanatik tèt pete sa yo. Baz ou wè ou wè ou wè yon bon fanatik? Ou wè yon bon manman? Se manman timoun nan fè yon bagay li ba l yon bèl tap sou do men. That's it. Timoun nan pap fè l ankò. Ou wè timoun ki pi gate yo, se timoun lè yo fini joure yon moun, yo fè yon dezòd, lè yo pot manman an plent, manman an joure moun nan met dèyè l. Timoun nan di, a bon, m pral fè dezòd kounye a, se manman m k ap kale m. Timoun sa yo toujou pi gate nan zòn nan. Men ou wè, lè timoun nan konnen si l fè yon dezòd, manman ap kale l, li limite. E menm lè timoun nan ta maledve, men lefètke moun nan konnen manman pa sitirè, y ap di konsa, a! Li maledve vre wi, men kòm manman l pa sitirè l, ann fè sa pou manman l, paske manman pa sitirè l. Men lè w sitirè timoun nan kounye a, tout moun nan zòn nan ap di, a, manman l sitirè l, li maledve, m p ap di anyen. Ou wè? Sa di, moun yo ap rale Fednaelle nan vye limit, nan vye bò. Li pa konn sa, li menm, li antre nan lojik sa. Men bagay ap mal pou li, sa m fè m mal pou li. Sa m fè m mal pou li. Men de kote pa w, èske ou pa gon ti eskiz ou ta renmen di la pou Fednaelle ta tande? Èske de kote pa w menm ou pa san, ou pa, de kote pa w pa wè ke ou gen ti tò tou? Ou te ka admèt ke ou fè tò de kote pa w tou? Ou gen tò pa w? Frè m, nan relasyon tout moun gen tò. Nan relasyon, mwen pa di bagay ki klè, ki pi klè, ou wè lè yon relasyon kraze, franchman, globalman, pa gen tò rezon, tout moun viktim. Men èske ou pa santi, èske ou pa santi ou gen tò dèske ou pibliye screenshot ou menm, li menm avèk ti linèt yo? Non, m pa gen tò. M pral ba w kote m pa gen tò wi. Nan plas ke sa fè m mal, m admèt ke m pa t dwe fè l, m mande eskiz mwen deja. Ok, ok. Men, m pral di w kote m pa gen tò. Ou konnen jounen jodi a, si m pa t pibliye bagay sa yo tou frè m, jiskaprezan m ap pale avè w la, moun yo t ap still lapide m. Ok. Paske yo pa t ap janm konn vrè rezon an. E m lage l, se paske M panse lè yo konn vrè rezon an, yo pral di Fednaelle ou antò wi. Ebyen nou pral repanse bagay yo. Gade, yo still ap apiye Fednaelle, Fednaelle menm dakò yo apiye l. Paske, mwen, m toujou di timoun sa. Depi m ap fè yon bagay ki mal, ki pa bon, ki sal, ou zanmi m ou apiye m, kou m gen konsyans m kase zanmi avè w paske m wè ou pa ka mennen m lwen. M gentan wè ou pa ka retire m nan fènwa mete m nan limyè. M wè m pap gen avni nan men w kòm avè w si m gen w kòm zanmi. Paske m pa ka fè sa k mal la pou w ap aplodi m. Fò lè m fè sa k mal la pou w ka di m non, sa pa bon fè la. Se sa k ou zanmi. Se sa k yon bon fanatik. Tout moun se yon pakèt fo fanatik, yon pakèt fo zanmi yo ye. Fednaelle gen pou l wè l, si l pa pran men l. Men m ap toujou la pou li. Nenpòt lè l mande m èd mwen, it's ok. Timoun yo bezwen pou timoun yo, it's ok patnè m. Men mesye, pandan ke w ap tann li. Di sa pou mwen, Ralph, Ralph, di sa pou mwen. Non, li anba live la, li anba live la, ou mèt pale. Li anba live la, wi. Non, non, li pa anba l, li pa anba l. Non, li anba live la, depi w wè m di w. Live sa ka fèt la, la, depi w wè m di w Fednaelle pa ka pa anba live la, pa fè sa frè m. Li pa anba l. Li pa anba l? M pral ba w sa fè l pa anba l. Paske fanatik tèt poul yo, gentan al fè tèt li, yo di l konsa Lion pral denigre l. Ki mwen ki Lion, m pa gen tanperaman sa. Kounye a la, sa fè l pè moute anba live la, paske li gentan konnen m pral denigre l, li ka pè moute anba live la. Men l fè erè. M viv avè w, ou konn tanperaman m, ou konnen m pa konsa. Gen de bagay yon moun di de mwen, ou ta sipoze kanpe pou di non! Lion pa konsa. Ou pa wè m kanpe nan figi w, m di w, m di w Fedna pa gen pwoblèm e Levi, li pa gen pwoblèm sa yo. Se pa, se yon sitiyasyon sa l ap pale konsa, kòmsi li pa nan li menm. Fanatik yo rele l non vye liy, li pede pale. Li pa nan nòmal li. Ok, ok, ok. Ebyen, monchè m byen kontan w fè anpil klarifikasyon la. E m renmen fason w pale an. E m felisite w paske w vin la e madanm ou, m kapab di madanm ou, paske yon nèg ki nan lavi w wè l kyè pou pitit, e sa ki enpòtan. Fednaelle gen 2 pitit, mezanmi fò nou wè sa. Fednaelle li jèn timoun m kwè l gen 28 an. So, e bon 28 an, talè w pral gen trantèn ou la w ap moute la ou pa timoun. Ou gen 2 timoun nan men w, ou deja wè kòman sa te pase, papa l, papa timoun yo pa menm nan lavi w. Ou pa bezwen yon nèg pou pran plezi, pou bèl bo a ap kite manje pou w daprè jan w di l. Ou bezwen yon moun ki pou kanpe avèk timoun yo. E Lion te gentan fè sa deja, li te gentan gen yon kòmansman avè w. Tout moun konn gen diskisyon, konn gen pwoblèm. Dèfwa, pa kite fanatik yo k ap voye, k ap voye monte, vire paj sa. Vire paj sa, tounen avèk nèg ou. Gon e yon malantandi ki fèt sou entènèt nan ti bagay yo chè bagay sa se moun sa yo se moun feyton yo ye y ap fè tout fim sou entènèt sa pou nou chanje l nou gen pwoblèm avèk madanm nou nou gen pwoblèm avèk nèg nou pa moute sou entènèt pou n ap afiche sètèn choz pou nou menm e se nou menm ki bay moun sou entènèt pale de nou menm sa a merite korije si kounye an la Fednaelle pa tande li fè afè pa l tankou jan Lion di l lan pou sèvis li rann ou E li konnen ou menm trè byen, wa va regrèt sa. E m pa ta renmen, yon lè ankò, se yon lòt moun ki vin sou entènèt ki t ap vin di ke men sa l te fè w, men sa l te fè w. So, ti konsèy sa m kapab ba ou. Tounen avèk nèg ou. M ap di yon dènye bagay m ale e m ap, m chwazi fè l an piblik la. M fè l deja. Yeah, pa gen pwoblèm, wi. Fednaelle, m ap remèsye, Fednaelle cheri, m ap remèsye pou tout sa w fè pou mwen. Klè. Paske w fè yon pakèt bon bagay pou mwen. Tout sa m fè pou ou, men pa sa ki enpòtan, se sa w fè pou mwen yo. Ki enpòtan, wi. Paske, akoz de ou menm, m dekouvri yon papa lakay mwen m pa t konnen m te ka ye. Ou fè m wè m ka yon bon papa. E w fè anpil byen pou mwen. Donk, m pa gen dwa janm bliye sa yo. M konnen w se yon fanm ki gen kouraj, m kwè nan ou. Donk, m panse depi bon nonm ou vin sou ou, w ap wè tèt. Yon pakèt bagay m ap fè k pa bon. E m ap di w sa, m renmen w, m toujou renmen w, m ap toujou la pou ou. Ou ka ekri m sou telefòn mwen nenpòt lè. M prè pou ou. San ipokrizi. Men, pa koute moun k ap gade w nan yon vye bò k p ap bo w. Paske sa se pa ou. Se pa Fednaelle pa m nan. Sa se pa ou. Repanse bagay yo cheri. Ou vo plis ke sa. Ou vo plis ke sa Fednaelle repanse bagay yo. E m mande lapè. Ke sa fini. Wè mwen ak Fednaelle nou pa gen anyen. Wè wè bon wè menm deklare sa. Mwen ak Fednaelle nou pa gen anyen. Li fè yon erè, erè se domèn lòm. Pwen boul, sa fini la. Mwen ak Fednaelle pa gen anyen. Ke tout moun fini avèk bagay sa. Pa di l bouzen, pa pale lèd de li, sa fini. Fednaelle, mwen open pou ou cheri, m ap tann ou. Vin pale avèk ex fiyanse w, nou pa gen anyen nou pa el. Men nèg la di l ap tann ou wi, nèg la fè deklarasyon l la, l di l ap tann ou. Se pa, m panse nou tout konprann la. Lion fè konnen ke l ap tann fanm li. So, si w ka rele l, pale avè li, m pa konnen, men li fè konnen ke l ap tann ou. So, pa, bon, kisa w gen pou w di ankò la? Li pou di fanm nan ap tann li, se fini wi. Pran swen tèt ou cheri, pran swen timoun yo epi lavi kontinye gason. Tout moun fè erè, m bay sa vag. M pa gen pwoblèm avè w, nou pa gen anyen, nou pa ènmi. Ok? Nou pa ka ènmi dabò. Pou sa n pase ansanm, nou pa ka ènmi. Sa m t ap di, m pa t ap di anyen ankò. Enben ok. So Lion m byen kontan gen w nan show an la. E te yon reyèl plezi pou m te genyen w epi m renmen fason w pale an. M panse ke la madame ava tande fason w pale epi m panse ke w a ban m bòn nouvèl. M panse ke gen w a ban m bòn nouvèl. Pa gen pwoblèm frè pa m. Se te yon plezi. Anfòm. Bon, e mezanmi. M salye tout fanatik Fedlion yo. Tout fanatik Fedlion yo, m salye nou. Wè. Fè jalouzi la.